Non, blag la fini pi wi. Jean Eleman mete mo sa pou mwen. Men, bandi yo fè m konnen se dyaspora ki ka fè yo bay zam nan. Ki de jan dyaspora, dyaspora sa ka ye? Ou ta rele gèrye a? Ki de jan de dyaspora? Nèg yo di se dyaspora ki ka fè yo ba yo, ki ka fè yo ba yo, bay zam nan. Ki de jan de dyaspora ki ka fè sa? E sa m ta renmen konnen. E sa m ta renmen konnen. Se sa m ta renmen konnen jodi a. Mesye, nou chita la chak jou. Nou pa nou bay. Pandan lajounen an la avan solèy kouche a fè videyo a mwen. Se dyalòg ke n ap fè. Ou tande pi wi. Se dyalòg ke n ap fè. Lè bandi yo di w konsa se dyaspora ki ka fè yo bay zam nan. Mwen dwa fè videyo anndan an. Ki seri de dyaspora ki ka fè sa? Se sa m ta renmen konnen. Nèg yo di w se sou dyaspora yo viv, bandi yo. Ki de jan de dyaspora k ap voye pou yon nèg k ap fè yon zak sal? Kwè la m ta di menm si se yon dola, dola fasil pou m ta jwenn pou m ta voye. Kwè la pou yon nèg ap fè zak sal, pou m se dyaspora, kwè la m pral peye yon bandi dola m nan pou zak sal l ap fè a pou moun yo l ap lage atè a. Hein, Dòsevil? Yo di w se dyaspora ap ba yo manje. M pral di Dòsevil yon bagay. E, Papo konnen. Dòsevil gen dwa di m manti, Papo. Si m manti, di m manti. Gon nèg, gon nèg zòn, zòn machan Desalin sou, sou zòn Gonayiv. I gon, i gon, i gon kann tè. W ap tande m? L avèk madanm nan. W ap pale nèg, nèg te mouri a? Ya. M konn sa. Jiska mentnan kann tè a la. Ya. E chak moun ki vin moute kann tè a, yo pa ka moute l. Epi kon misye bezwen, ou konn ki kote m ap pale w, Papo? Kon misye bezwen, li wè manman an nan grangou, li di, li di yo mèt vin pran kamyon al fè, al fè vwayaj. Mò a. Machin nan deplase? Li deplase. Kiyès ki deplase? Lòt moun. Epi apre sa, li di lè yo fin fini pake l menm kote a, yo pentire l koulè penti sa. Yo repare l, repare l. Misye wè machin nan pake sou wout la. Bò simityè a. Jiska mentnan, yo, yo machin nan, machin nan pral gen 11, 11 an. So, i wè moun yo nan, i wè moun yo nan pwoblèm. Tankou i wè manman l grangou, manman l nan grangou, li di manman an mèt chwazi nenpòt moun al fè trafik a machin nan pou bay, pou ba l manje. Epi li di lè fini, fin pake l. Fin pake a, okenn moun pa ka antre nan machin sa. M konn sa, m konn. Ayiti. Menm vòlè. Menm vòlè pa ka parèt bò Se madanm li ki fè yo tiye l wi. Madanm li ki fè yo tiye l. Tande, tande. Ayiti. Piwi, menm bagay sa Piwi ap pale a, Piwi konnen l. Yo fè l la atè machan. Ayiti gon nèg ki rele Diyis. M ap ba w kote l soti. Gen twò, mesye. Tande, tande. Mò sa, monchè, jan yo te tiye l la, monchè, m pa ka konprann anyen pa nan. Tande non. Kòman misye pa t sipoze mouri non. Ban m al pran yon sigarèt. Si misye gen tout pouvwa sa. Tande, Fefe. Fife. Misye se May Tizè li ye Fefe. On kouzen manman m, May Tizè, m ap esplike w, Ayiti. Misye ale l vòlè mezi. Mezi. Dadou ki tou ap pale sou do Gazzman, li pale sou do patnè an Frans lan. Dènyèman pale la, li pale sou do Ti Djo, Ti Djo di l ap antre Miami vin fout misye yon zoklo. E m konnen Ti Djo ka ba misye kou. Ki Dadou? Morven? Non, e. Morven pale kaka men. Ki kaka l pale la? Morven pale twòp kaka men. Ki kaka l pale? Morven pale twòp kaka. Di m ki kaka l pale. W ap fè jounal, ou pa fè jounal konsa. Sa k fè sa? Jounal la fè ou di w ap deklare sal non nèg yo, sal non nèg yo, sal non moun nan, sal non moun nan. Ey, Morven ban w manti la. Li di se Misty Jean. Danseville, nou pa nan pale anpil, nou pa vle li monchè. Se yon dyalòg n ap fè. Li di Misty Jean te al vann 2 jèn yo. Wi, se sa l ye. M pa panse sa non, Dò. Ki yo fè mouri boule yo? Dò, tande, tande. A? Tande, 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 tande. Li gen dwa fèt, men se pa manmzèl. Manmzèl mouche se pa avè l yo t ap travay. Se pa vann y al vann timoun yo. Manmzèl, ou konn ki kote m pa an favè deklarasyon manmzèl la? Manmzèl di se 2. Alòkile li pa t 2 moun. Yo te 5. Yo te 5. Koulye a, sa yo fè m kon, sa Morven fè yo konnen, Morven fè yo konnen ke ti dam nan ta pral bay 2 lòt yo kòb pou yo pa pale koze a, men ti dam yo te gentan gen kontak a DCPJ. Non, m pa pran sa. Sa Morven di a, m pa pran sa. E mwen k di l. Mwen menm m pa pot di l. Sa Morven di a, m pa pran sa. Kwè lè yon zak ap pase konsa, moun nan te wè l te nan machin nan, kwè lè w panse moun nan pa ta pral pa ta pral pale pi wi. Sa k fè l pa pral pale? Bon, gen moun ki te wè l pou l pa ta pale. Men 2 ti jèn yo mouri mal. Ti fi a gen 25 an, m kwè, ti gason an gen 20 an. Li mouri mal. E yo fè m konnen yo tchwe timoun yo, yo pran kè a, yo pran je a. E nan menm jou, tande, nan menm jou y ap voye kòb bay ti gason an, manman ti gason an ap viv Sendomeng. Nan menm jou l ap voye kòb bay pitit la, li pral rele pitit la, li pede rele pitit la nan maten, li gen yon kòb pou l voye bay pitit la. Li pa janm tande pitit la. E lè a yo derape, yo chache kote. Epi yonn dcpj asepte ke jan yo te mete mò a anba tè. Men mesye, Leta Ayiti se vòlè. Men mesye, Leta Ayiti se malfektè. Men mesye, Ayiti se pa pa gen Leta. Ou ale, tande, ya, ou ale ou antere yon moun san ke ou pa fè jounal. E sa m ap fè Dòsonvil konnen. Nou se kriminèl nou ye pa dan. Tande, tande non, tande, tande, se kote m ap pale avè w la. Tande, lè ou ale, ou antere l san manman l pa konnen, san Piwi pa konnen, san Josin ki a Piwi a, Piwi avè l te fè pitit li, kwè la, san yo pa konnen, ou ale ou pouse yo anba tè. Kwè la, lè yo parèt, yo fè yo konnen yo te pouse yo anba tè, konbyen kòb moun yo peye? 4000 dola pou y al retire mò anba tè ba yo. E ou antere l dèyè do l, li mande w mò a, fò w retire l nan tou l la pou l al fè sèkèy li pou l antere l. Kwè la, ou menm ou mete l anba tè, kwè la, de fason pou l al peye 4000 dola. Donk se èske se manti m ap bay? Mechanste. Se pa, èske se manti m ba w? Non, e sa m fè fè. 4000 dola moun yo al peye pou yo detounen fè timoun yo anba tè a pi wi. Yo just lage yo anba tè a pi wi. Yo lage timoun yo tankou moun ki pa gen ras wi, wi. Yo pa t gen. Yo pa sipoze arete, yo pa sipoze antere tou non. Yo pa sipoze antere l menm. San lajistis pa rantre nan bagay la non. Jidepè. Ebyen se sak fè m di w non, li gen dwa se pa fanm nan t fè l, li gen dwa se nèg yo t fè aksyon yo tou. Wi, wi. Èske m mal di w li? E sa m di w, si nèg yo ta dakò, yo lage l lan twou aprè yo fin boule l, se grenn bag la, se grenn zandi, grenn fo zong nan ki fè yo wè. Lè fini yo boule yo ankò. Mesye, gon choz mesye, gon choz, gon choz fò w ka wè. Kwè la Misty Jean, chay la prèske vin sanble a Misty Jean. Pase ki fè l prèske fin sanble a Misty Jean. Kwè la kisa w konnen estasyon nèg radyoman yo pral di. Kisa w konnen Misty Jean peye yo pou sa ka pase konsa. Se sa k fè m di w Morvan mal konjige vèb la. No, Morvan mal konjige l. M pa renmen l. M pa renmen l. Morvan mal konjige l. M dakò sa w di a wi. Fò w wè kote m ap pale a tou. Mwen wè kote w ap pale a. Fò w wè kote m ap pale a. Leta ki entere. Pase nou jèn, nou pa nan diskisyon. Se yon dyalòg ke nou ta renmen peyi nou bon. Si peyi nou bon, nou p ap pase mizè la. Se pa vre Fefe? Bon, ok. Kisa w konnen k fè nou mennen nou isi mesye? Pase lajan pa nou an pa gen valè. Lajan pa nou an pa konte. Si lajan pa nou an konte, ke l gen valè. Tonnè boule m pi wi. Antre m t ap antre isi, vizite m t ap vizite, m t ap fè paran m lage m lakay. Pase sa m kòm m te konn wè m ap manyen kòm timoun ti piti, malgre m te fè operatè nan moulen, malgre m pa t ka vire moulen an, se peye m peye yon nèg pou l vire moulen an chak lè m pral tchake diri. Ou konprann sa m di w? Se yon nèg ki gen anpil lespri m ye. Se yon nèg ki gen anpil lespri m ye baz. Se operatè m te ye anndan moulen matant mwen. Anndan moulen an, anndan moulen an. Moulen diri a, moulen mayi a se te moulen papa m, moulen mayi a. Men moulen an toujou anndan, l ap travay ap fonksyone. Se ladan m te konn travay. Epi m ap ranje moto la anndan. Frédéric ka di w sa, Frédéric pa t vin la di sa. Frédéric an pàn, se mwen ki ranje moto Frédéric. Kòm yon timoun piti. E nevan m te gen lè m ap fè aksyon sa a. Se yon nèg yon moun ka gade, ou ka konnen m te leve nan yon ras. Tèl kòm lè m antre isi, se nan yon ras kochon, se nan yon ras bagay. Frédéric ka di w sa anvan pou w antre nan lakou, pou w jwenn mwen, monchè w ap kraze a de sekirite mezanmi. W ap chaje a sekirite. Lakou a w pa ka antre konsa ladan l. Pase se yon kote, yo konnen w ka vin vòlè diri moun yo, ou ka vin friz moun yo. I ain't got no money. I ain't got no money, nothing, mama. Everybody go. Alright, thank you. Ou konn sa m di w la dò? Lè fini, jan m te ye a, chak vandredi mwen pral touche yon ti valiz nan do m Dòsevil. Dòsevil, di w biznis se biznis. Gen nèg yo konn di, e manman matant mwen di konsa, e kòb la p ap dòmi deyò, papa p ap kite kòb la dòmi deyò. Timoun yo di, e bèl ti fanm li ye, ou pa t wè l depi lè papa w t ap tchake diri a anba atenò a, ou pa t wè jan je papa w t ap gade. Epi matant mwen di papa w di se nevan l genyen, li pa nan bagay renmen. Nou pa tande sa l di non an. Nou manke tande, kòb la ap vini, papa w p ap kite kòb la. Papo ap vin avè l, lè yo parèt, y ap ban m bèl koze. M di, tande madanm, biznis se biznis, gaz moun yo se yo menm ki mete l, lwil moun yo se yo menm. Lè moulen an kraze pou m al boren avèk ti moto m, m gen yon moto de pay, yon moto Honda papa m te achte Nouyòk pou te ban mwen. De wonflè. Yon Honda l te ye. Lè m moute moto a pou m al boren, pou m al bay sou de fè. Se yon nèg ke w ap gade la, se yon nèg ki gen anpil lespri m ye. Men anpil moun ka wè m se konsa. Depi timoun m leve a lespri. Pa egzanp, pou jan n ap pale a la, sa nou panse. M leve a lespri m baz. M pa lou sa m te konn fè. De kou Jenèf la. Nan Ayiti a, sa nou panse de Jenèf la? Jenès la, m pral ba w sa m panse de li. Nèg yo, se pandan nèg yo gen yon lavi de rechèch dèyè yo, nèg yo parèt avè yon salyè pou yo fè pèp la kontan. Tè kòm jan Izo te di l la, lè kote l gen gou a bezwen, li menm li te toujou pale l nan radyo, li kenbe de kat kontwolè l vin bay nan vilaj la pou moun yo manje a. Nèg yo gen yon lavi de rechèch dèyè yo, nèg yo bezwen liv, liv, liv white. Nèg yo bezwen dèyè fonksyone pou yo fonksyone jan yo bezwen nan, nèg yo mete bagay sa. Rodmad, se menm pwoblèm nan Rodmad gen. Rodmad gen ki fè jodi maten ki fè l nan vòlè, ki fè l ka al pran kont trelè mwen ay moun yo, ki fè l ka al pran, kilè li la, Joseph gad nan telefòn mwen. M ap update, m ap update telefòn mwen. M ap update telefòn mwen. Rodmadou ki fè l ka fè l Dòsevil, se paske l pa ka fonksyone byen. Ou tande nèg mwen? Èske se te vre? Ou tande nèg mwen? Rodmadi ki fè l ap fè sa, li pa ka fonksyone byen. Depi lontan li dèyè fè lapè a, men koz li pa ka fonksyone byen, li pa ka al dè bagay. Men se, li kanpe sou wout nasyonal la, li stop machin, men li pa al kay moun yo friz yo non. Sou wout nasyonal la, li kanpe, li pran stop machin, li ka pran 5000 dola, 4000 dola, pase li pa tchwe moun yo, li fè tout moun desann, li fè chofè a desann. Ou pa konn si l pa tiye, ou pa konn lè l tiye moun, lè l pa tiye moun. Bon, bon, m ap pale w sa l di, se pa mwen menm ki di l. Gade m telefòn nan pa vle update non. Lè l rive, li fè kòb sa. Lè l fè kòb sa li menm, pou l ka jwenn achte rad li, pou l ka jwenn achte tenis li, pou l ka jwenn achte bagay li nèg mwen. Ki kote? Se sa, deklarasyon sa misye ba w. Non, ki kote pou l achte rad la? Pòtoprens oubyen? Kote l ap achte l yo? Si se vòlè yo l ap voye, si se madanm nan l ap voye, si se fanm nan, paske chak moun yo gen yon moun pou yo voye. Men aktyèl moman, m ka pale w kare, machin gate. Machin gate. Di m nan ki fason l gate. Depi lè Anèl, Anèl k al gate l. Anèl pran nèg yo Pòs Pyero. L al mete anba mòn nan, nan Vilaj de Dye. Lè ke l rele nan telefòn, li fè konnen li wè Izo ap vale teren. Li pa ka gen kontwòl Izo. Èske Izo p ap kanpe? Izo fè deklarasyon l ke l p ap tonbe konsa, l p ap kanpe. Men Izo pa yon timoun. Fanm Izo a, se li k met bagay la. Lè yo te rele Izo, lè Babikyou te al fè masak o Pon Wouj la, lè yo te rele Izo, si Izo te kanpe, Izo dead. Zanmi. Izo dead, zanmi. Yo di Izo, fanm nan, lwa moute fanm nan. Di granmoun, pa pot kole la. Sa se yon konplo k moute, w a prale. Li pral ede Pon Wouj. Li pral ede nèg Pon Wouj yo. Lè l rive, lwa moute fanm nan. A! Izo gentan pran tout nèg yo, pran tout zam yo, nèg yo retounen al nan Vilaj de Dye bak. Pase lwa moute fanm nan, fanm nan di, Ti Izo jodi a w ap mouri, se yon konplo li ye pou ou jodi a. Se anfas ou pral fè avè nèg yo. Se anfas ou pral fè la zanmi, w ap mouri jodi a. Sa Izo fè, tè kòm yon nèg li tande bagay la. Ki laj sa ye la, la kiyès la? La wizè. La wizè sanble li. Wizè tout ti vis. Tout ti vis pa gen rans. Se li menm menm k ap frape a. Wizè yon patnè ki abite Bouk la. M tande, m konn tande l. Lè. M gen. Ey. Li te nan mil konbyen moun wi. Ou gen la, ou gen bagay la nan Facebook, ou gen Google? Ou gen Gmail? Gade si w ka al nan live. Al nan live pou nou ka fè dyalòg. Gen yon pakèt nèg k ap fè dyalòg chak swa. M ladan l. Chak swa nou fè dyalòg a peyi a. E jèn m ye. E gen ladan de timoun yo te make anba live mwen. Yo pa kwè se yon Ayisyen m ye. Kwè la, Penzo di non monchè. Misye vrèman Ayisyen. Misye pale kreyòl la. Si misye di non monchè, valè ti ameriken k pale kreyòl la rèd. M di, a, m la machann fèt. M antre isi piti. E vrèman vre, men se Ayisyen m ye. Chak tan anba live la, y ap pale, y ap pale, y negosye avè w, y ap pale. Kisa w ta renmen wè, kijan w ta renmen ye. Non tout jèn nan nèt. Men yon sèl nèg la m pa renmen mete bòkò sèlman. Bòkò sèlman, m pa nan bagay timoun piti. Lè bòkò a li menm monte, bòkò pa konn kijan pou l pale. Ò, ou konn kijan ou ye. Ou an nan live Dorcévil, fò w konn kijan pou w antre, fò w konn kijan pou w soti. Ou menm ou konn pale, ou konn pèsonèl, ou konn lasajès. Nèg sa yo se bagay batay, nèg sa yo konn regle. Lè misye ap rele m pou l antre anba live la, sa w konnen li kanpe deyò a la, li di, lè fèt bay pitit Jankis la. Lè vèy la, fefe. E sa k fè m pa trete a? Li di, laba, lè m te laba, ou pa sonje lè m te moute kote vèy ti nèg Jankis la. Ya, lè l kwaze avè m, li di, a monchè, m tande non w tout anba nèg yo, nèg yo ap pale de ou, nèg estasyon yo, estasyon radyo ap nan men non w ap pale. Ap pale de bòkò. Li di wi, fè m ta pale l kijan pou l antre. Ya, kijan pou l antre anba live la. M di pa gen pyès estasyon radyo k ap pale de mwen. Se mwen menm Pendzo, yon nèg Kanada k gen estasyon n nan. Pase m wè jan misye pale a Dòsevil, m renmen karaktè l. M kontakte mwen menm avè misye. Gon nèg k ap pale, ou gen dwa renmen karaktè l. E pou klik sou li. Dòsevil avè sa, mwen menm, m gentan moute sou Dòsevil. Nou tout ap pale, n ap bay opinyon nou, Dòsevil ap pale, n ap pale. Se yon bèl dyalòg li ye. Se yon bèl ti bagay m wè yo te ka kreye pou moun pran plezi. Kwè la, depi moun moute plis nan pò la, ou konn ou gon kòb y ap defann a YouTube. Ou konn sa. Kwè la, lè w fè l konsa, ou menm pou jèn, pou lòt jèn nan deyò a, li menm li konnen depi yon sèl moun nan gade w, ou gentan fè milyon dola. The dumbass nego a. Wala l pa nan pami moun. Ah monchè jan m tande a. M di gade nen, dat m nan bagay sa. M poko janm ka fè kòb m bezwen an pou l ta moute m ta fè kòb non. M pa janm fè kòb. Bon gon patnè m konnen nan bagay sa sèlman. Ou wè jan n ap fè l la, si mwen menm avè w, n ale, n ap pale nan live, ou nan live, n ap pale, n ap dyaloge. Tout tan moun ap moute, n ap fè kòb. N ap pale koze se sèlman avèk bagay la. Se konsa pou fè l. Lè m ale m di w pou kreye l. Ou di m ou pa konn kijan pou fè l. Ou di m ou pa konn kijan pou fè l. M gen dwa pran Dòsevil ouvè telefòn nan la, epi n ap pale, n ap dyaloge. Dòsevil mete l nan live, epi Dòsevil ale, l voye l nan ba li a. Pou l ale dwat. Men depi ke tout moun k ap gade yo, yo èd Dòsevil. Bagay la mache, e konsa l ye. Menm jan nou t ap pale a, pa m nan sou li. Pa Dòsevil la sou li. Pa blan sou li, n ap pale. Depi nèg yo mete l, yo menm, tout moun ki moute sou bagay nèg yo, nèg yo ap fè kòb yo. Se konsa l ye. Men lè w ale w di m ou pa konn kijan Dòsevil. Ou pa konn kijan sa m pral fè pou w la. Anndan kay w a m pral chita dòmi anndan kay w a pou m moute w. Lè w antre isi, se pa bagay batay ou t ap chache. Poukisa w pa t dakò chache yon lekòl aswè? Pou te just ale, pou te aprann, pou te ka konprann. Lè w antre w tande ti mo angle anba bouch moun yo, w ap vin pale. Ou gen yon kòb pou w al pran. Lè w rive pou w al pran kòb la, monchè se pa so byen avè m ki fè nan jou a m te soti. Nan apremidi a m te soti. E bon nèg bon ye, m pa pale w mal. Men tonnè boule m lè blanch la pale, tonnè boule m misye pa tande shit. Lè kès ya, e mwen k al negosye l, pale a moun yo pou li. M di men sa moun yo di, men sa moun yo di. M di m kwè w di m konsa w pale anglè. Lè m rive anndan, lè m fin soti. M di kite w di w try, ou ka degaje w, ou ka konprann kèk mo. Men pa di ke konsa w bagay. Bon, m dat y ap pale w la, w ap di pa pou kisa yo di w. Ki kisa yo di w la? Ou di w pale l, pale l. Wè la, lè m ale m al pran yon nèg konsa, met anba yon live. M ap fè live konsa, m al pran l, al chita nan pak la. N ap pale, pou m ap rekòde l, al voye l yon bagay. M pa ka al tande koze kout bal, m pa nan bandi. M pa konn kreye gwoup. Si m te konn kreye gwoup, Dòsevil pa t ap wè m la. Nan live m antre isi. Se yon nèg ki antre piti 14 an monchè. Se yon nèg genlè ki te mouri. Lè m antre la, si m se yon nèg ki te anmède kò m, m ta pral mande moun batay, m ta pral antre nan gwoup pou m bwè kleren pou m al mande moun nan batay, m pa t ap la. M pa ka vin kanpe kwè la, m pase 21 tan sa yo, m pa t ladann kwè la pou m vin ladann baz. Sa pa gen anyen l ap benefisye m. Kwè la bagay ki pou pale, n ap pale bagay pou nou ka wè ti mennaj nou, ti pitit nou. Relax pou nou wè kote chemen n ka ye, ap di a monchè, nèg yo te gon fason yo t ap jere yon kòb nan YouTube. Ou wè nan m nou la? Hein, l ap vini, l met sa la. Ou pral pran siwo myèl la? Non, telefòn nan pral met nan chaj. Nèg la blan ap pale, blan ap di a monchè, Papo te tèlman gen lespri, Papo te konn kontre avè m, pou l ap fè de pale bagay politik, pou n ap pale kijan nou ta renmen Ayiti ye, bagay sa yo, pou l te ka defann kòb li. Sa e sa m te konn de Papo. Papo pa pral nan kenbe vòlè bagay moun yo. On sèl bagay la m ka di w, si Papo gen kòb, li jwenn wòch la, l nan ba pri, l konnen l pral fè kòb li, la, Papo ap pase l baz. Men afè Papo pral met zam sou ou a, se pa yon bon bagay li ye. Se pa yon renome li ye. Poukisa? Se yon renome li ye. Ou pa konnen gen yon sosyal seri de fanm. Fanm ki rele fanm nan w ta dèyè pran, dèske w fè sòt de jan de bagay sa yo, li pa deal avè w. Kisa w pral pran? Se moun k ap fimen an ou pral pran. Sa k ap fimen bòz, sa k ap fimen krak la, se li ki madanm ou. Paske w pa gen chemen w pral fè la a blan. Bon e bay batay ou ye, si w bay batay, ki kote w pral jwenn yon bon fanm kon w la? E pa ane sa mesye, moun Jòjya poko vini mesye. Gen t vini. Medam yo gen ladan yo t vini laba la. Jòjya wi. Medam yo vini wi, ah monchè dò, ou pa nan peyi a menn. Anpil pwen sante la? Lè w pale, lè w pale, se pale konsèy ke nou vin isi ap pase mizè, kòman pou peyi nou ta ye, kòman pou l aprann devlope, kisa nou ta vle, nou jèn mesye. Ah monchè Papo, nou la mesye, anndan kèl jèn, anndan kèk mesye k ap travay, sa nou fè a si w gen 200, lòt la gen 300, nou met ansanm, n a dè vye cheve lage nan kont tchwele a, fè al vann pou nou. N a chache yon bon moun ki ta envesti nan nou menm. Poukisa se pa chemen sa nèg yo ka ye? Se chemen kanpe, bwè tafya, pale kaka, fimen weed al donmaje madanm ou. Kleren an se pa anyen. Kleren an tout moun bwè kleren, m konn bwè l. Men gon nèg ki bwè kleren, li fè yo pale l mal. Gon nèg ki fimen bòz, li fè yo pale l mal. Ay lè l bwè bòz la, se lè sa l te gen pou l te al kase kay Dòsenvil la. Se lè sa l te wè pou l te al kase kay blan. Se lè sa l te wè kay papo a te gen yon gwo kekey laba, li ta renmen genyen l. Ay, ay, Mister Louis. Se lè sa li ta renmen genyen l. Men nèg la pa chache yon chemen kote l ka envesti may li. Gade Arab la, li parèt la, yo tout mete ansanm. Yo pa bezwen konn lòt pou yo mache cha. Tout plaza sa, se plaza pa nèg yo. Men bon, kilè nou youn ap konsa? Sa fè yo pa poze tèt yo. Nou pa leve konsa, e sa fè yo pa pale la. Kilè nou youn ap konsa? Nou se jèn. Kwè la panse, pase nèg la di m konsa Papo, ah monchè, m ta vle ouvri yon ti biznis avè w, bagay sa yo. Kisa lòt la rele m li di m? Kwè la m di enben, si w gen biznis w ap ouvè avè m. Mezi minimòm m ka fè w jwenn. Tande Dòsevil, mezi minimòm m ta fè w jwenn. Si m gen 500 dola, m ka fè 500 dola m voye ba ou. Nan yon mwa. Epi nan lòt mwa ankò, m ka fè yon lòt 500. Nan biznis mwen, piwòt mwen m konn fè. Ou konn kisa m ap pale w la. Fè ti mekanik mwen. Si m ka fè 100 dola, m fè 200. Nou sanble l, m voye l bay. M a kenbe 100. Nan m a gade sa nan fè. Misye di monchè, se bèl koze w di la. Mwen menm, m fè bay radyo a, m gen ti travay mwen tou. N ap defann. Men kijan n ap fè l? N ap achte alonj la, achte ti tèks, zong, nan dola. Ya. Koulè la, n ap gade kote pou nou devlope may mwen. Koulè la, lè w ap tande koze dosye sa, ou di fò w antre ladan l. Ki yo pral fè antre ladan l la baz? E tout jounen w ap pale a nèg la. Ki limyè w bay nèg la? Lè nèg la rele m, nèg la di monchè, mon konpè w la pa janm ban m bon bon rezilta menm non depi l ap pale. Li toujou fè w konnen li gen yon fo sèkent, fo sèkent. M di fo sèkent la e mwen ki te kreye l, e chante m te konn chante. Mwen m pa konn fè gang non, m pa konn vòlè, m pa konn kenbe bal, m pa bay yon nèg la anyen pou mwen mwen menm. Mwen m konnen m fè ti mekanik mwen, ti konpitè mwen, ti bagay mwen. Ou konn sa m di w la Dòsivil? Men bagay sa yo m pa konn ladan yo. Yon nèg ka di m ka vòlè yon ti fanm yon nèg, Men se pa nèg bò kote m ye a. M ka soti m al prete yon ti fanm yon nèg m fè de kout ba m. Yon ti bwa chat mwen m bay vag. Paske mwen m pa kenbe fi. Paske m pa gen tan pou bagay sa yo. Paske m p ap dakò pou fi vin la, pou m ap ranje machin sa pou Dòsenvil. Dòsenvil se konpè m, pou konpè m nan kraze. M p ap dakò pran nan men w. M p ap dakò pran nan men w. Vin bòs mwen monchè. Ou menm se fanm nan t bòs ou. Si w bezwen bay Dòsenvil yon 20 dola la, tout tan fanm nan pa deside, ou pa ka fè l. Ou ka di ya w ap bay Dòsenvil li. Ou gen fanm k ap dirije w. Ou pa ka antre nan team nou an, jan nou dèyè fè l la. Kwè la lè m rele misye, misye di monchè, sou gouvènman la gen la mesye, nou pa ka gade anyen pou nou fè pou Ayiti. Tande wi don! Li di nou pa ka gade anyen pou nou fè pou Ayiti. Men alatandan, N ap achte l, n ap chache kote medam yo gen kay, moun k ap reskonsab yo, nan kay yo, pou yo vann bagay la pou nou. Lè nou kòmanse mache, n ap fè ti presyon chak bò, chak bò, chak bò, pou nou fè ti kòb nou. Antoulèka, lè m bezwen vin Florida, m vin Florida. Lè nou bezwen vin Kanada vizite, n al Kanada non frè. Lavi a pa gen anyen ladan l non nèg yo. Nou just moutre moun yo kòman si Ayisyen te met tèt li ansanm, kòman nou te ka mache. M wè sa, ya, m wè sa se yon bèl reyalize. Yon bèl reyalize. Men yon sèl bagay, ou pa gen dwa parèt pou parèt pou di, ah monchè, y ap vòlè kòb la, kòb la ap mal pase. Se pa sa k nan ide m. Gade ki de jan de moun nou pral pran pou reskonsab li. Gade ki limyè nou pral fè, ki jan pou limyè sa a kreye. Pa gade de mal la. Gade yon direksyon limyè a. Mwen se limyè a m te wè, ki jan nou ta fè l kreye. E sa m ta renmen. Lè m ta parèt la, m ta renmen di, a, Dòsevil, baz mwen, monchè, nou gen tèl bagay k ap mache menn. Ki jan? Ya, sexy. Ya. Lè m parèt la, bò kot blan, m ta di blan, a, monchè, fò sipòte mwen. Paske nou gon ti bagay n ap fè Ayiti la, mesye. Ann met tèt nou ansanm pou nou wè sa k ka fèt. A, Dòsevil ap di, a, monchè, m te al Ayiti, monchè. Te gon nèg m wè ki serye la, gèlè se nèg sa a nou ka pran kenbe sou biznis la, paske nou pa ta renmen pèdi ke nou tout sa k ladan l. Monchè, sa sa le pi sa w pale la pa e sèl. Èske m mal pale l? E pa se yon bèl bagay. Ou byen pale. Men sèl konfyans m p ap ba yon nèg pou Ayiti, pou al pran nenpòt nèg pou mete regle biznis pou pa nou. Ya. Paske nèg yo menm, nèg yo pa serye menm anba. Laplipa ladan, m p ap di tout non. Ah, nou konnen, nou pa janm gen moun serye. Sa e bagay ou konnen, ou mèt pale fò. Sa nou pa janm gen moun serye baz. Non, nèg yo, laplipa nan nèg yo, nèg yo aji mal. Di fèt ke ou isi, ou ba yo regle yon biznis pou ou, se kraze yo kraze w. M ap di sa pa nan. Se yon pakèt ti vòlè. Se yon pakèt ti vòlè. M pa kont sa w di a. Ayiti li pa fasil pou ta jwenn yon moun serye. Non, li pa fasil. Li pa fasil. Li pa fasil. Men baz, men gen yon seri de limyè. Si pou se konsa pou nou kreye l, se depi nan radyo pou nou kòmanse pale, pou n ap pale, pou n ap pale, pou sòt de jan de moun ap tande nou. Pou yo ka gade, yo ta di, a, monchè, men kijan n ap fè ti mesye sa yo parèt. Paske yo soti pou yo parèt. Menm gouvèlman, Si gouvèlman se yon bon gouvènman ki gen tèt ansanm, se pou dat tan m ap pale nan entènèt mwen menm avè nèg yo, dat tan sa pou gouvènman pa ta rele youn nan nèg yo pou l poze kesyon. E telefòn nèg yo anba l. Pou l ta di mesye, men kijan nou pral fè l, men kijan nou pral fè l, nou pral kanpe tout bandi yo, men kisa nou pral fè. E nèg yo fè konnen y ap rive Senmak a biznis sa, y ap pase Pòtoprens a biznis sa, y ap deprann depi Machan pou Lestè, pase ap pike a prale. A biznis sa. Bon, pou yon leta pa parèt, pou l pa di mesye bon, si nou wè limyè sa, bon mesye, wè nou menm k ap fè l la, m ap ede nou. Bon mesye, m plen tè atè a, m pral chache mete yon kay nan chak kote sa yo. Pou l ta avanse. Nèg yo pa gen konsyans dèyè, yon pakèt bann vòlè Dòsenvil. Politisyen ayisyen yo la, yon bann vòlè nèg yo ye. Ah, yon bann vòlè. Bon, si w ta tande de jèn ap pale konsa, jèn timoun monchè Dò, si w te vrèman Dòsena, premye minis, bagay sa yo. Nèg sa yo se nèg pou dyaspora ta desann, n ap di dyaspora t ka fè bagay. Si te nèg pou nou ta desann anba, nou menm ki dyaspora, se ouvè nou ta ouvè nèg yo anba kout bal monchè. M pa tchwe sa avèk Dòsena, m pa tchwe Dòsena menm nan mouvman sa. E Lucmane Delille la, yo fè m konnen se nèg ki bay bandi anpil bal zam tou papa. Se yon aksyonè li ye papa. Ou pa t wè l te desann a pye l ap mache l ap moutre nèg yo. E manti l te fè, pou sa e pa t pou kont li t ale. E Ou konn Izo pa nan kaka li menm. Izo 5 segond. Izo 5 segond pale kilè Lucmane Delille te al de pou kamyon bal. Poukisa li te pran tout moun sa met dèyè li la? Si w te wè e chèf ou te ye pou w t al pou kont ou. Ap bay presyon. Nèg yo, nèg yo pa bandi. Danseville. Di m sa k fè m di sa. Si nèg yo bandi, menm kote misye t ap pale pil kaka sa a, li te desann anba a, nèg yo pa t ap respekte menm chèf yo te avè l la. Gen nèg ki pa t ap pè moun. Ah, mèsi, mèsi nèg mwen. Nèg yo pa bandi man. Nèg yo ret nan salens yo, yo p ap dakò pou nèg vin moute la pou ap di moun nan, men al vote blan.